M pral gade fòs mwen ak fòs ou a, sa k pi fò jodi a. Ekate nou. Ekate nou. Le sang de Jésus! Aha, w ap fè rezistans? W ap fè rezistans? Fè rezistans non. Fè rezistans non. Avanse, m di nou nou menm, avanse! Avanse! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Dife! Kote w prale konsa? M pral pès kote. Ou pa pral pès. Ou pa pral pès kote. Ou met tèt isi, ou pa pral pès kote. Kote w prale lè sa? M pral pès kote. Kot sa? L ap dòmi. L ap dòmi ou menm. W ap met tèt. Ki bò w ta prale? Ou pa pral pès kote. Ou ap met tèt isi, ou di m ou pa pral pès kote. Ki bò w ta prale la? M pa ta pral pès kote pa. Epi tou, ban m pale avè w. E pa manman w sot di m yè pandan l ap pati ansanm avèk nou an, paske m te di l m pap, m te di nou m pap ka pati avèk nou pou nou te fè l pati avèk nou. Li di ke pandan l ap sòti avèk nou an pou l rive nan kafou bò Bèna a, li kwaze avèk yon espri konsa, m tande ke nou te gentan fè kwazman ansanm avèk espri a. Lè w fè kwazman avèk espri a, pa gen pwoblèm non. Nou te ka toujou fè kwazman ansanm avè l. Nou kenbe sa sekrè, se pou manman nou kwaze ansanm avè l la, e lè sa, manman nou ap tande l te, nou di nou te kwaze avè l. Ki bò nou ta prale, nou te kwaze avèk espri sa? Lè w te voye nou an. Lè m te voye nou, ki lè? Lòt jou lè w te voye nou t al pot bagay la ale a. Ki bò nou te pase? M te di pou kote w te di pase a, e la nou te di m t ap pase, Sara pa dakò. Wi, m ap tchwe nou. M ap tchwe w. Kisa m te di w? M pa t di w pinga nou te pase lòt bò a? Se pa mwen menm non, papa. Oh, depi kounye a nou kòmanse pa ka tande lè m pale ansanm avèk nou? Pa, m ap tchwe w. Se pa mwen menm non, papa. L ap fout ri, l ap fout ri, l ap di m se pa li menm, l ap fout ri wi. Kara, ah, depi kounye a, tifi nou ye, m pale avè nou, nou pa ka tande m, m pa t di nou konsa pinga n te pase nan wout raje sa? Se pa mwen menm. Se pa ou menm? Bon, la, pase w antre. Pase w antre. Ou menm ak tout sa bwat, fin avè nou. Mwen pral yon bagay avè w. Se pale non. Se pa bouch biwo a. Ale pale. M kontan sa. M swete yon jou wa di. Ah, boy la. Pa di m, la fòm ki tout moun sa, men. Serye, gon seri de bagay m pa konprann. Kòmsi y ap kouri rimè sou do misye di misye se gwo malfektè nan zòn nan menn. So m pa janm kwè bagay sa non menn. Se pa te wè lafrap atè a konn se ti lafrap piti frè m nan. Jou wè m di w la misye pa nan kaka non frè. Ah m pa kwè bagay sa yo non menn. Eeeee Ti Patrick, mwen a misye n ap fè yon wout frè. Lafrap ou wè la. Li toujou ap pran pòz li, li pa nan anyen frè. Men gwo danje pase l pa gen. Ou pa konnen mwen a lafrap nou nan wout frè n ap mache. Lè bare nou frè. L ap disparèt kite m nan lari a pou mwen. L annik rale mouchwa l. Pou sa w kreye istwa sa sou nèg la monchè. Ah monchè sa pa bon. Mwen menm ap fè manti sou lafrap menm. Sa pa bon monchè. Bon kou nan fèk pran nouvèl ou konn ki yo di w kiyès ki lafrap la m ap eksplike w yon bagay de lafrap. Mwen menm avè l yon bagay pase m ap eksplike w di m sa. Mwen pou m ta kwè bagay sa fò m ta gen reyalite a devan zye m. Byen kontan pou ou. Byen kontan pou w al wè l. Nèg sa fè pa rekonèt m zanmi avè l menm nan règle lafrap sa frè. Nèg ki mwen frèt non frè m. Men kounya fò w ta nan reyalite. Pou nan ta sòti avèk al nan san pral avèk li bòs se pa vin kite w. Talè, sa w ap di m la, èske se bagay serye w ap di m la bòy la? Sa w ap fè manti sou lafrap la? Pa gen moun ki nonm menn. Bon m tou m sòti a nèg la, nèg la pati kite m menn li vole kite m. Li taye mouchwa l se mwen k lafrap la l ale kite m wi. Ebyen misye se yon nèg kòmsi m ta sipoze mefye nan zòn nan wi bro. Demefye m demefye misye lontan monchè. Nèg la e pa zanmi w misye ye? M pa gen zanmi ankò. Li te, li te pou, ok, mete w nan plas mwen ti Patrick. Pou m sòti avè w, pou gen yon ka ensidan rive konsa pou disparèt kite m pandan w te ka al avè m, pou kite pou yo manje m kounye a m pral zanmi w ankò. Ke w mete w nan plas mwen ti Patrick, kòman w pral santi w menm? Ou t ap ka zanmi m? Monchè ou gen kont rezon. Men m pa bay. Non, si pou zanmi lafrap menn. M pa pou zanmi l non menn. Wè lafrap, si misye tonbe l mouri. M jwenn li nan lonbraj, tonnè boule m ap fout li nan solèy pou sa l fè m nan. Sitwon pa gen kè pou frè. L ap pran doub souf, l ap pran doub soufrans. Solèy la fè mò a rèd. Lafrap pa moun non Ti Patrik, misye pa moun frè. Po moun misye gen sou li. Dyab an pèsòn misye ye frè. Mwen m pa nan kaka avèk Lafrap frè m. Misye se nèg pou nèg wè l nan lari l ta fout manchèt sou li tankou malfektè. Monchè boy la m pa dakò pale konsa menn. Okontrè menn m panse se ou te kapab di m si toutfwa m ta wè nèg la m pote yon konsèy pou li pou l kite sa l ap fè yo menn. Kisa w di Ti Patrik? Malfektè sal sa, kè di sa, ou pral ba l konsèy? Kisa l pral tande w? Kisa w pral di Lafrap malfektè sal sa pou l tande w? Ou pa m konnen menn. Kisa m pral konnen de Lafrap la menn? Moun chanje avèk tou moman wi menn. M se ok m ka konprann sa w di a. Ou se moun, se moun nou ka chanje. Men malfektè sa, kè di sa pa ka chanje non frè. Kòman l pa ka chanje la boy la? Sa w ap di la? Kè misye sal anpil wi frè m. Pa moun nèg la ye tou menn. Nèg la gen san nan. Ou kwè Lafrap pou moun, mwen m pa kwè Lafrap pou moun. Moun pa janm fè m kou m defwa lè de Ti Patrik menn. Lafrap e moun Lafrap ye menn. Ebyen ok, ok, m wè w ap pran kè sansib pou Lafrap. Panse se moun Lafrap la ye. Malfektè sal sa. Lafrap pa moun frè. M di w sa deja. Kòmsi nèg la fè yon bagay ki pa nan lòd li. M panse okontrè ou te ka pale ansanm avè l pou l jere sa. Mwen m klase misye deja, Ti Patrik. M klase Lafrap deja wi mwen. M klase Lafrap deja. Wè Lafrap menm, si m te ka fout misye pwazon, e boule m ta fout li pwazon menn. M tèlman m rayi Lafrap wi menn. Men malfektè sal la, men ni, men ni. Bòy la, bòy la, m bliye, m te banm jan yon bagay boule la. M bliye sa menn. Al degaje w menn. Al degaje w menn. Tankou moun sa, m pa ta, m te kontan wi menn, ou pa vle pale avèk moun sal sa yo menn. Se malfektè kè di sa yo Ti Patrik. Bòy kisa, zanmi w frè, m konnen w. Malfektè sal, m konnen w bòy. Bòy kisa? Kounya bòy, m malfektè bòy. Malfektè w ye Lafrap. Tonnè boule m pa vle w non Lafrap pou sa w fè m dènyeman la Lafrap. Ou gentan fè moun pou m se gwo malfektè w ye nan bouk la wi. Nenpòt ti moun ki wè w la m la pou yo tcheke w wi. Kounya bòy la ak tou sa wi. Kounya bòy grangou ta grangou bòy ki fè w ban m tout non sa bòy. Grangou m pa enterese w. Mèt te grangou m pa adrese w. Pase pou nou ka pete tèt mwen nan manje. Pou sa w fè m dènyeman la. Mwen menm wi bòy. Mwen m panse sa pran nan la ou tap koupe ou menm pase wi men kounya ou ma rele bòy la. Bòy, wap pale kaka la kounya. Bouch mwen pa m ye. Fè sa m vle avèl. Jan manje la konsa w pale l. M pou nan bouch mwen ale. Ou frekan anpil bòy. Malfektè sal, gade l. Ah si m tap malfektè manman w tap gentan di sa non. Non, non. Mwen m pa kwè de jan moun tankou w. Pa repete mo nan bouch mwen ankò menm. Menm. Tankou kèk nèg wap bat bòy. Si l fanm kaka l ou menm wi Lafrap. M pa janm fè malfektè. Mwen menm bòy. Depi sa w te fè m nan la. Men pa janm nan fè bòy. Tonnè boule m manti. Sa w ka fè m ta di nou kisa. Bòy. M gentan konn kiyès ou ye m pa ka pè w ankò. Bòy. Mwen menm ou di. E nan sa w pi fò e Lafrap. Mwen menm ou di. Mwen menm ou di w bay la. Nan sa w pi fò e Lafrap. Malfektè sal. Ou pa bezwen mwen ankò. Se malfektè. Ah! Hey! Wi fout! Gad istwa bòy la mesye. Si m pat manje twòp moun pou mwa sa la. M fout bòy la yon leson wi. Ha! Bòy! Ha! Larivyè pa janm bliye mak li. Make sa w di m jodi a. Ha! Piga lè m kwaze avè w kote pou m kwaze avè w la, w ap rele m tonnè frap, w ap pipi m sou ou. Ha! N ap kontre kanmenm. Hum! Ok! Malfektè sal la. Genlè pou sa l te fè m avè l ta fè m li ankò jodi a. Vye san sal la. Li ta prale mouchwa l. Bon kisa Lafrap panse l ye menm? Kisa misye panse l ye? Vye malfektè sa, mache pakèt mouchwa sou li panse se yon afè l ye. Tonnè boule m misye ka fè m kenbe zam wi menn. Misye ka fè m kenbe, misye nwi m twòp menn nan bouk la menn. Yeah menn, misye ka fè m kenbe zam wi menn. Kisa Lafrap panse l ye menn? Ebyen ok Lafrap menn, pa gen danje Lafrap. Pa gen pwoblèm. M pral dèyè materyèl mwen pou ou tande, 2 malfektè sal. Pou bòy, pou bòy ranse avèm, o non mèt kafou, o non mèt bawon, si kafou pa bay, simityè pa pran, ha! Jodi a la m vin pale avèw latè. O non ginen m yo papa, o non mèt tè a papa. M baw. Bòy fon frekan avèm. Bòy fon frekan avèm. M pap tchwel non. M ap bal on tap sou de men. M mete w la. Men kòd sa. Pou al chache bòy pote ban mwen. Nan kenenpòt kafou l janbe. Pou lanse misye mennen ban mwen. Ha! Si w pa travay ou pap manje. Ou tande? Ou tande sa m di w la? Ay, papa. Men kòd ou. Mare misye mennen ban mwen. Ou pa travay, jodi a ou pap manje. Men konn sa bòy ye. Se bòy banm non, lap banm non pou bon. Konsa bagay la ye, ou konprann? Pandan m ap di w sa, frè m, avanyè, ou konn lafrap, wi? M konn lafrap. Tonnè boule m kwaze avèk lafrap, frè m. Sòlda, wi. Sòlda, pou ou menm. M tèlman met kòs nan men lafrap, patnè pa m, malfektè sal la. Li panse lè l te kouri kite m nan raje a, l te rale bouchwa l la, l ap rele Ou menm kisa w te fè ou menm? Ou menm kisa m ye timoun m ye, m ye espwa Bondye m gen, m annik rele Bondye, epi Bondye fè sa l te fè lè m gade m wè m nan lari a, annik taye mouchwa l, malfektè sal la annik al fè wout li la, l ap li wè m nan lari l ap rele bòy. A m p ap ba w manti, m met nan men frè m. Men ou menm, ou menm ou sipoze fò w fè pridan tou wi, ou pa dwe konsa tou non. Kisa? Ou konn bout misye deja. Pa fè lafrap non menn. Ok, ou konn bout misye? Chèk te malere la fè m tande frè m. Enben mwen male la malere la fè m tande frè m. Non, m banm kosom bèl lafrap. M ka fè malfektè menn. M ap kwaze papa. Ok. Adale li. Mwen mwen gad kwasè granmoun tankou misye l fè lafrap. Kisa lafrap ye l fè lafrap la li. Bon lòt semèn nan la zam ap met nan mouda m pou lafrap wi. M konn ansanm avèk malfektè sal menn. Gad ale li e. E nou kontan, nou pral bwè krèm. Sèl sa sèlman nou pwòp. E pase pou nou pa ta pase lekòl la. Pa peze fè manmi. Sa t ap fè nou? Ou konnen sa n ap regle lakay la. Pa peze menm pale de sa. Ou konn kiyès ou gen nan men w deja. M renmen lè w ap pale bagay sa a. M pa renmen lè m ap pale bagay sa a. Oh! An ou tounen nan kò nou ankò? Nou sanwont! An ou tounen nan kò nou ankò? Sèt fwa si nou p ka fè anyen. W ap vole avèk moun ki voye w la. Ou tande? Ou wè sa m te fè w deja? An, ou tounen nan kò m ankò. Kote nou prale? Kanpe la! Ni ou menm, ni moun ki voye w la, de sanwont ansanm nou ye. An, se kon gougon w ye, chak kote nou fè fò kwaze sou wout nou. E de bout sa m, e de zonbi sa m t ap pale w la wi cheri. Zonbi? Ekate nou, ekate nou, ekate nou! Oh! Gwo lajounen sa a? Kon gongon l ye, li te kwaze tou wi. E li menm nou te wè a? M pa di w m te kwaze avè l lè m te avèk timoun yo. Li tounen pou l fè menm bagay la ankò. Oh, on ranvwa, on revokasyon? M pral gade fòs mwen ak fòs ou a, sa k pi fò jodi a. Ekate nou. Ekate nou. Le sang de Jésus! Ah, w ap fè rezistans? W ap fè rezistans? Fè rezistans non. Fè rezistans non. Avanse, m di nou nou menm. Avanse! Avanse! Le sang de Jésus! Le sang de Jésus! Dife! Kèt! Kote l fè la? An? Se bagay sa nou t ap di nou te wè a? Se konsa l t ap fè? Wè li? E sa k fè m di nou wè nou menm? Veye nou. Wè tout tan e pa mwen k voye nou, pinga n soti. Tout tan e pa manman nou ki voye nou deyò, pinga n soti. E bagay sa, nou menm fòk nou pran, fòk nou pran mòn nan pou sa, pou n al konnen kòman bagay sa fè ap fèt. Bon, yo gen tèt di, y ap tande? Nou kwaze a bagay sa, bagay sa pa leve nou. Wè cheri, Bondye n ap priye a, ann priye l fò tande. Se gras a nou menm ki fè timoun yo ka pwoteje la. E bagay sa a la, li pa ko gen fen non. Li pa ko gen fen. N ap plis konsakre nou kounye a. Tande, ann ale, ann ale, ann ale. Bon, m te di nou tann mwen tou, nou menm nou pa t ka tann mwen. Nou te cho konsa, n ale, n ale, n ale vit.